Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè w ap tande videyo sa. Ebyen, se ti zanmi lasante ki rantre lakay ou. Jodi a, li vini avèk yon lòt resèt pou ou. Sitou pou medam yo. E pou moun ke vajen yo ap degaje vye odè. K ap degaje odè ki pa agreyab. Ebyen, kisa w ap fè? Nou tout la, nou konn sa ki rele lay. Pa vre? Nou konn lay, nou konn sèvi a lay pou nou fè manje, pou nou konn fè te a po lay, eksetera. Donk, remèd sa a ke m ap di w nan, w ap fè l pandan 3 jou sèlman. W ap fè l maten epi w ap fè l aswè. Men pandan 3 jou sa yo, asire w ke ou pa ale nan fè bagay. Paske si ou ale nan fè bagay avèk patnè ou, se lave men, siye atè. Ou sipoze tann 3 jou sa yo pase, answit ou ka rantre an relasyon avèk patnè ou. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon grenn lay. W ap kale l, yon grenn lay, w ap kale l epi w ap mete l nan vajen w. W ap mete youn maten nan vajen w, w ap mete youn aswè nan vajen w, w ap fè sa pandan 3 jou san rate youn. Si w kòmanse dimanch, w ap fè dimanch, lendi, madi. Si w fè lendi, w fè lendi, madi, mèkredi. Chwazi 3 jou san rate. Epi, n a vin ban m rezilta a nan yon ti kòmantè. Se te ti zanmi lasante ki te ansanm avèk nou. E pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite kòmantè, n ap wè nan yon pwochen videyo.